Monchè, m pa t konn si se ou ki te sou gwoup sa la. Monchè, ban m di w yon pawòl. M byen kontan m tande vwa w la. Nan wayòm ou ye a, pale a nèg yo non menn. Pale a nèg yo nan wayòm nan, paske pèp la ap soufri twòp. Nan wayòm nou ye a, nan wayòm pa nou an nou ye a, pale a nèg yo. Pale. Olye n oblije fè zam pale, jan nèg yo di zam sesi, zam sela, ann fè zam nan pale pou menm koz mas la, pou menm koz peyi a. Olye n ap goumen youn pou lòt, ann goumen youn ak, olye n ap goumen youn kont lòt, ann goumen youn pou lòt. Li t ap trè enpòtan si nou ta fè l. Paske sa k ap fèt la la, mesye, sa k ap fèt la la, èske n pa ka wè klè? Èske n pa ka wè klè nèg yo kòmsi yo vle pou len ap manje lòt, pou chen manje chen, epi yo menm pou y ap pwofite? Antan nou menm nan mas la n ap goumen konsa, moun ap mouri Kanaran, moun ap mouri Kafoufèy, moun ap mouri nan Tibwa, moun ap mouri Vilaj de Dye, moun ap mouri tout kote, epi yo menm menm y ap pran richès peyi a, madanm yo, pitit yo lòt bò, nèg yo ap fin rich. Yo sou gwo machin yo. Poukisa n pa fè yon sèl bagay mesye? Ann lanse yon mouvman nan peyi a, ann lanse yon mouvman, ann lanse yon gwo mouvman nan peyi a kote pèp la ap soti. Kite tout pèp nan tout katye popilè yo soti, kite tout pèp la fè travay li. Si gon lòt bagay nou menm, si n ap antre nan goumen an, ke n antre nan goumen an mesye. Sa pa ka ale konsa. Paske sa k pase Kanaran an mesye, li revòltan, li tris. Banm di w frè m, kot leta? Poukisa leta te kite moun yo rive Kanaran? Poukisa lè pèp la ap fè manifestasyon yo di yo pral anbasad amerikèn leta pa janm kite yo rive? Yo ba yo gaz, yo ba yo bal, yo ba yo baton, yo ba yo dlo grate. Kot leta? Poukisa leta pat bloke moun yo pou yo pat al Kanaran? Kot leta? Mwen k te dwe fè sa? Oswa leta? Pa vin joure avè m frè m. M pa responsab anyen menn. M pa responsab anyen menn. Pa vin joure avè m menn. M pa responsab anyen menn. Ou pa bezwen vin nève sou mwen. M pa responsab anyen menn. Ou konnen pastè Marco pa la pou l bay sekirite. Li te la pou l al tiye moun tou li menm. Imajine w Moun pastè Marco te tiye pil nèg sa ou tap rele bat bwavo pou li. Ou tap bat bwavo pou li. Mwen menm sa fèm mal. Men mesye fòn mete bagay la kotel ye a. Son pil moun ap vini yap vin fè dechoukay, yap vin touye moun ou menm wap kite yo touye w? An an. Mesye ann mete kotel ye a mesye. Frèm, si gon grenn nèg kap mobilize, kap pale li rele Krisla. Men frèm ou konnen m pa ka deside pou ankenn moun. E si m te ka chanje Ayiti pou kò m, si m te gen mwayen pou m chanje Ayiti a twoup mwen m tap fè l. Domaj m pa gen mwayen m pa ka fè l. Men si m te gen mwayen, m te ka chanje Ayiti a twoup mwen pou kò m m tap fè l. Domaj m pa ka fè l. E domaj talè, m pa ka pase ankenn nèg yo lòd. M pa gen pouvwa sa sou nèg yo. Men si m te gen pouvwa, m tap di nèg yo men kote n pou n ale, men sa n dwe fè. Yon moun ka tande Krisla men l pa konn sa k ap travèse m chak jou. Sa m ap soufri chak jou, sa m ap viktim chak jou. Ou just tande sa moun ap di de mwen. E sa fè jodi a m pa vin joure a moun, m pa vin pale anpil. Ann met tèt ansanm pou n chanje peyi sa. Nèg a zam, sivil, nou tout, ann met tèt ansanm pou n chanje peyi sa. Jodi a si n jwenn 10 zòn menm jan foul moun mako yo, n ap fè yon bagay. Pèp la pa chita lakay nou. Ann met pye n atè. Ann met pye n atè lan bon sans. Toutan e dèyè nèg a zam, bandi a zam n ap kouri, bonda nini n p ap fè anyen k serye, Krisla t di sa. Ann al dèyè moun k ap dirije nou yo. Ann al dèyè Ariel. Ann al dèyè André Michel. Ann al dèyè nèg ki te gen kòb pou yo chanje peyi a. Nèg ki te gen kòb pou timoun t al lekòl gratis, pou timoun pa t manje pat liks. Ann al dèyè moun sa yo. Ann al dèyè moun sa yo. Nèg geto se viktim yo ye menm jan avè nou. Yo grangou tou. Se grangou k fè y ap fè zak. Se pwoblèm ki fè y ap fè zak. Ann al dèyè moun k ap dirije nou yo. Moun ki pa t dwe nou dwe kite nou rive la yo, ann al dèyè yo. Se la. E kòman nou ye kòman nou ye mwen menm map tande frè a monchè misye ap pale avèk konsyans li anpil fwa gen yon nèg ki nan yon sitiyasyon se petèt janl wè bagay yo nan zòn li nan blòk li epi li di ke sa pa dwe kontinye sa pa dwe rete konsa epi li menm li met menl nan pat la e Epi se konsa l konn vin gen non gang, epi l vin nan sitiyasyon. Men kounye a, sa ki enpòtan an, se kijan nou dwe fè sa prese prese. Ke tout nèg yo met tèt yo ansanm san pèp la toujou pou yo di bon, yo menm yo devan yon sèl objektif, se libere sa a definitivman. Epi pou yo trase yon egzanp. Pèp la pa enbesil. Pèp la pa enbesil. Otomatikman pèp la wè batay la deklannche vrèman. Yo wè ki direksyon nèg yo pran. Se direksyon delivrans. An m ba w garanti pèp la ap rejwenn nèg yo. E se sa m vle nèg yo konnen tou. E piga nèg yo bay tèt yo manti. Si 4 gwoup ki met tèt yo ansanm, ki jwenn yon lapè, ki pa yon lapè pèpè, yon lapè fran, 4 gwoup sa yo pran lari la. M pa menm di m kiyès ki ka vin anfas yo la. Depi se vrè koz pèp la nou pral anbrase. Frè m, dèfwa, dèfwa bagay yo konn gen anpil bagay dèyè yo ou pa janm konnen yo. Ok, m pral di w ti bagay sou gwoup la la. Èske gen moun sou gwoup la ki te konnen mwen menm ki t ap ede Kafou Fèy goumen? Tout rezistans ou tande Kafou Fèy t ap fè a la e mwen menm ki te kanpe, kote m kanpe a nèg Ti Lapli yo p ap vin tire sou mwen, yo p ap vin pase la. Èske nou te konnen mwen menm ki te gen yon baraj Kafou Fèy? Èske nou te konnen moun Kafou Fèy tiye 6 moun pou mwen? Polisye Kafou Fèy tiye 6 moun pou mwen. Nou pa t konn sa. 3 sòlda t ap goumen, ede yo goumen, plis 3 inosan bò lakay mwen. Yo tiye 3 inosan yo, pran moto yo, yo brile yo, nou pa jwenn kò yo. Èske n te konn sa? Moun Kafou Fèy tiye 6 moun pou mwen. M pa janm di anyen. Apre nèg la vin di l ap vin ban m bwa kale, l ap bay tout bandi bwa kale. E la Martelly voye m vin terorize moun Kafou Fèy. Tandiske mwen menm m moute vin ede. M moute vin bay sekirite. Pandan tout polisye te kouri, mwen menm m te moute a twoup nèg mwen al bay sekirite, al ede yo. Vin gen lapè, nou fè lapè. Èske w te konn sa? Pandan mwen menm m pèdi 6 moun Kafou Fèy, menm yon wòch mwen pa tire sou moun Kafou Fèy. Epi nèg la di l ap vin ban m bwa kale, m leve twoup mwen m al lakay mwen. Èske nou te konn sa? Nou pa t konn sa. Epi youn nan bagay ki genyen, nou pa ka rete n ap pale, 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 jiskaske pou nou fè tan ap pase sou prèske 100 moun, 200 moun, jenosid, dram sa a. Nou pa ka rete, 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 bwa kwaze, bwa kwaze, bwa kwaze, pou n pran bagay sa senp kòm alòdinè tankou se yon nèg ki pran madanm nan pitit li t ap bat li epi l di l kouche non. Non! Sa se yon bagay ki ale odela, se yon bagay ekstraòdinè. Ou wè sa k fèt la la, se yon bagay fòk menm kominote entènasyonal la boure bouch ladan l. Paske se yon gwo, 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 gwo bagay ki fèt la. 100, 200 moun, 300 moun pèdi lavi yo la, boule, kankannen. Fòk gon bagay ki di, se oubyen yon revolisyon fèt definitivman, se oubyen nèg yo fè yon bagay, fè yon sakrifis. Si se Leta nèg ak zam yo estime ke ki pa bon, ke yo fè yon sakrifis pou peyi a. Men sinon, nou pa ka ret sou gwoup n ap fè tan pase, tan pase. Epi konsa 200 moun mouri, 300 moun imilye la. M dakò avè w wi. M dakò avè w wi frè. Men nan moman an, fò w konnen tou, se nèg a zam ki ka pale a nèg a zam. A m sonje nèg a zam toujou di yon sèl bagay, yo tande nèg a zam parèy yo. Se konsa nèg yo toujou di l. Si se nèg a zam ki tande nèg a zam parèy yo, men tout nèg a zam yo tou nou tande kòman tout moun ap pale. Menm jan w ap pale a tou. Poukisa nou tou nèg a zam yo nou pa pale ansanm antre nou? Nou tout nou pale ansanm. Nou pa ka pa pale ansanm. Nou len gen nimewo lòt. Nou pale ansanm. Ke nou pale ansanm mesye. Ke nou pale ansanm. Eseye fè konbyen tan pale, diskite pou nou konnen kisa n ka fè, kisa k sipoze fèt. Pase jan bagay la anpire a la, pase popilasyon pa ka fè anyen non, apa de nou menm si nou si nou pa deside fè yon bagay. Bon katye popilè yo, nou pa vle kite anpil zòn nan katye popilè manifestasyon lanse, pèp la pa ka soti. Se nou pou pale. Pase nèg a zam se toujou nèg a zam parèy li l tande. Se konsa nou toujou nou lage slogan. Enben mesye se nou ki gen zam nan men nou ke nou pale antre nou. Bon banm diw pawòl, se 2 gwoup ki te lan goumen ansanm, Jenèf je pèp. Se nou 2 gwoup ki te fè nenpòt 3 zan ap goumen ansanm. Men jodi a si nou vin fon sèl, se chita nou chita pou nou pale. Jenèf pa ka fè revolisyon san je pèp. Je pèp pa ka fè revolisyon san Jenèf. Jodi a fò nou fè jwenn jwenn antant Jenèf a je pèp, kòm nou kounye a se viv ansanm, kounye a pou nou jwenn pèp la nou menm, pou nou fon bagay. Fòk nou, ou konnen nou tap goumen ansanm, fòk gen konfyans mesye. Fòk nou konprann, se 2 gwoup ki tap goumen, jodi a nou pale, nou fè viv ansanm, jodi a fò n jwenn konfyans pèp la, ke pèp la pa avè nou pou n batay, se sa nou bezwen. Nou bezwen. Konfyans pèp la, ke pèp la ap avè nou pou n batay, pou n chanje peyi a. Se sa n bezwen, se sa k ap bon pou nou. Ke tout Ayisyen anbake lan batay sa. Ke tout Ayisyen anbake, ann di nou tout koupab. Nou fè lòt soufri. Wi, mwen menm mwen prè pou m mande padon si m te fè yon moun yon bagay. Mwen prè pou m mande padon. Jodi a, ann nou tout anbake lan batay sa nou pral fè a. Sa vle di ou pa wè leta k pwoblèm lan? Ok, lan, nan, ok, gen yon pakèt moun la k ap viv Etazini. Kiyès ki met, kiyès ki met lòd nan peyi pa leta? Jan yon nèg ka vin Ayiti l pipi atè ou ka pipi Etazini? Anben si n pa wè leta k pwoblèm lan, ou gen lasi lan zye w, ou gen kaka lan zye w. Enben Krisla, voye sinyal la. Si ou konnen kòmsi ni je pèp, ni jenès se nou pou met ansanm pou n fè batay la. Poukisa nou toulè nou pa voye sinyal la bay pèp la? Voye sinyal la bay pèp la. Fè tout moun nou kite nan zòn, nou fè kite kay yo, nou fè kite zòn yo. Fè tout moun tounen lakay yo. Di tout moun tounen lakay yo, pwòpte zòn yo. Pou n di moun yo vin pwòpte zòn yo, pwòpte kay yo, moun k ap dòmi kay moun, fè tout moun tounen nan blòk yo, lakay yo. Kay nou te boule, repare yo pou moun yo. Epi kounye a pou n lè sa aprè nou lanse yon sinyal kounye a pou batay la fèt. Men si, tankou nan menm zòn kote moun yo rete, nan menm zòn mas la, kounye a, lè nou antre nan yon zòn epi kounye a nou met tout moun deyò nan zòn nan, kounye a moun yo nan lari, kot sinyal la ye la? Si nou di se leta k pwoblèm nan, nou pral atake gouvènman, se nèg sa yo pou n atake. Vye boujwa santi yo pou n atake. Fè, di tout moun tounen lakay yo. Se konsa pou n voye sinyal la. Sinyal la di tout moun ki nan blòk yo, tout moun tounen lakay yo, vin repare kay yo, moun nou ka ede, ede yo. Kounye a apre sa, kounye a, apre sa se yon sinyal li epi batay la pou fèt la pou l fèt.